Kèt mesye. Depi lè manman papa m fin mouri a menn, bagay yo difikilte nan men nou mesye. N ap mal mache, n ap mal manje. Nou te konn fre n pa fre ankò menn. Kèt. M pa konn sa pou m fè kounya non menn. M pa konn sa m ta fè la menn. M ta rele frè m nan, gran frè m nan, m di l kèk pawòl. Misye se yon nèg ki bay, m pa konn si misye ap antann avè m sa m pral di misye yo menn. Kèt mesye. Ah, bagay yo rò nan men nou la mesye. M pa ka manje, m pa ka bwè. Gad yon lavi mesye. Oh Bondye, kè mwen vin manman papa m kòb pou ede m kounya papa. Ey! Se pou mwen mwen non Senyè. Tanpri papa. Sou kont ou, m ap tann ou anpe chwazi bagay pou nou papa. Telefòn nan m Freo! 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 M pale w souple a yon chèz m di w kèk pawòl. Ebyen e nan sa m ye menn. E nan sa m pa gon moun k ap bon mwen, m pa gon manman, m pa gon papa m ap rele menn, e nan sa m ye. E li pou m fè. E bagay ou konnen menn, e bagay ou konn lari a pa bon menn. Gen bandi tout nan lari an bagay, moun ap peye mouri nan lari an menn. E bagay ou konn peyi a pa bon menn. Moun ap swete m tonbe mal, mouri mal. Tanpri frè, ret lakay la ansanm avè m. Silvouplè. Nan kisa m pral ret lakay ansanm? Ou wè kounya ou konn kisa m pral fè? Kounya m pral meyè chita m pa sot nan lari m ba w manje ankò tande nèg. Kounya chak tan m pran lari m pral m al chèche kot lavi ye pou m kreye mwayen pou m wè si n a manje kounya e kaka sa w ouvè dan w di m. An blan, freo, m ta renmen konnen tankou lè w sot nan lari an ki travay w al fè, bagay, paske m wè w. Sa w bezwen konnen, sa w bezwen konnen fè depi m ba w manje, m te mèt t ap vòlè menn. Paske m wè w annik ou de wè m kite yon ti manje lakay la pou w mèt yon ti pwodui pou m bouyi. Ou annik pran l ou manje l tou cho, ou pran lari a ankò. E yè jou sa apremidi m annik pou m wè w. Alò kounye a w pral di m kote w te ye, men menm lè ti frè w men gen kesyon m ka poze w. Kisa m, sa m pral, ki bon, kòman m pral fè di w kote m te ye a? Ok, m sot, m t al vòlè. E pa sa w vle m di w? M vòlè. Kounye a si manman pa m te la, w pa t ap janm ap fè bagay sa yo menm. Kòman? W pa t ap janm tonbe nan vye bagay sa yo. Non, lè sa m t ap gon rele, m t ap gon reponn baz. M pa renmen tout sa M t ap gon moun si m pa t genyen m te ka mande yon bagay menm. Mwen ap pale w pou gad gad nan sa w oblije ansanm avèk yo. Yo, ban m tèt mwen tande frè. Yo menn, ou kòmanse pale twòp nan tèt mwen la a sa. Kot sa m di w ki t ap pale twòp nan tèt mwen la? Ou wè si w fè makak, si w pale plis la, m ap bile, m ap fann dan w a kalòt la a sa. Y ap pale a misye, yo di, m di misye yon bagay, misye menm e pa l l ap di m, sa w ap di m la kounya la? Yo a sa, m di w pa pale nan tèt mwen menn. M di w pa pale nan tèt mwen a sa. Pa ranste nan tèt mwen, wè, e wè w te wè m la, m kite la pou w tande a sa. Y ap pale tenten an pou byen wi. Yo di tenten an lari a pa bon, kounye a gad sa l fè m, gad jan l toye tèt mwen. Y ap pale tenten an pou bon bagay li wi, kounye a gad sa l fè m. Pa gen pwoblèm gason m. Y ap pale pou bon bagay, ou lè se pi gran l ye, alè m ap pale bagay sere avè l, kounye a gad sa l fè m. M pa gen pwoblèm avè l, m pa gen pwoblèm avè l. Pou lè se li ki pi gran, alè m ap pale l pou byen, gad sa l oblije fè m. Epi wè m pa janm wè w. Ah ou konnen menm la m poze menm, m poze m ap gade, m ap gad kòman m ka jere vi a menm, paske demen si Dye ve m pa konn si m p ap gen yon pitit, sitou m tou reve gen yon pitit ankò. Tèt chaje. Bon pase m gen yon bagay pou m di w wi. Kisa l ye la? Avanyè, m fè yon rèv. M rèv sòti avè w, epi nou antre yon kote m sòti epi w rete. Kote w sot a bagay sa w ap di m la? Depi w wè se yon nèg ou gentan gen la. Woy, ki bò sa cheri? M jis di yon bagay. Kounya w t ap renmen m al yon kote m pa tounen. Depi nou fin manje yon grenn kabesit, m wè ou menm a frè m nan nou gen menm defo. Depi nou fin manje yon grenn kabesit, nou gentan te gentan dòmi, nou te gentan wè moun te antre kote, nou te gentan wè moun mouri, nou te gen. Zòrye w fè vizyon sa al boule l non. Epi ou wè apre jodi a, apre, bon m di w yon bagay. Apre jodi a, bliye nimewo telefòn mwen e bon, menm wè w wè m pa gade m. Woy, sa l gen la? E m pa la. Pa la, lage m. Bon kounye a m ap pale ti gason an pou byen l ap fè makak. M pa konn kote m te jwenn ak jan wòb sa. Yo, ou konn ti fanm Lagwas la menn? Oh! Ti fanm sa baz ou te fon krèy avèl menn. Manzè kouri nan krèy la wi menn. Oh! Pa konn sa k fè sa menn. Tande twòp nèg. Ou fè krèy? Ah! Bon m di w menn. E nenpòt 10 nèg menn. Manzè kouri, kou manzè rive sou 5 nèg manzè ale wi menn. Ok. Yèswa, ou cheye sa m te fè madanm ou tou? Ah! Ti fanm wouj, ti fanm wouj, ti fanm wouj. Madanm mwen menn, sa e madanm mwen li ye menn. On vye fanm tout nèg ap tchip menn. Oh. Ah tout nèg ap tchip, tout nèg nan baz la ap tchip menn. E pa ou pa ta tchip menn. Yo, manzè kon chat menn. Yo, pa konn wè gwo bout tonton chat pa gad byen yo. Tonnè kraze. Eh, manzè dous menn an menm tan. Manzè dous menn. Gade, lè wè lè m ap, gon jan m ap fè la man. Ah, ann kite bagay sa menn. Kot blan menn? Blan? Eh, Son. Son misye la, min. Misye ta pa blofe, min. Woy, pa mwen di nèg pwofitè. Yo, misye fè yon bagay avantyè, min. E pa pou ta di w sa l fè, m fè. An menm tan, baz, m gwo pran pou misye. An, m a di w aprè, misye ap fini. Mesye, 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 sa k gen, sa k gen, mesye, bon m chita. Bon m chita, mesye, la, salut. Sa k gen, mesye? Sa k gen, nou pa gen bras sou nou la, mesye, m pa swen la, m grangou. Mesye, ou pa vant mwen, nou pa disponib, mesye. M grangou, bon bagay non, mesye. Nou pa gen kòb? Misye, ou men nou pa pa kanpe sou vòlè. Ou pa kanpe sou vòlè, min. Non, men, bon m grangou. Ok, se, ok. Se nou grangou, nou pase bò kote m. M gen, m pa ba l. Pa bon mye? A mwen, jere m, mwen. Pa bon mye? Jere m tèlman grangou la. Men sa sa ka fè misye? E sèl li m genyen baz, sèl li m genyen, sèl li m genyen nan pòch. A vle di, enben, lè w di m sèl li w genyen an, kounye a m pral achte ladan m pot monnen ba w. Mèt pran, mèt pran. Ah, w ap pran nan kaka. A vle di, se sa w ban m la, w ban m pou m al pot monnen ba l. Yo, fò pote ti bagay pou mwen la. Yo menm, w pa ban m ti. Kote? Kòman, sa misye ap di konsa? Se pa tout kòb sa epi lè fin Kite m ale, mesye, m tèlman grangou la. Gad figi misye min, gad li. Ma kanpe sou vòlò se. Mesye, m pa vòlè non. Gon onk tou, yo toujou ap pale. Yon tou ki bò yon pyebwa, yo toujou ap pale de li. M anvi bay misye. Ay, misye blonde twòp menn. E n ap rich wi menn. Misye ka fè yon bèl ti jèn gason. N ap rich wi menn. Ok. Men sa n ap fè. N ap al dèyè misye lakay li. Nou pral, ok, n ap chache wè misye. N ap rele l. Epi pandan misye pral vin dèyè blonde nou konsa, n ap di l, n ap pale avè l, n ap di nou fè yon vizyon kote nou wè n al dèyè yon kòb, epi nou tou kite misye kay dyab la. Kon misye renmen kòb, misye renmen kòb, n ap pase. N ap bay li. Misye pwofite nou twòp. Wi, misye tèlman vòlò min. Ou pa wè l gentan vin la, l gentan prèske la. Misye, san m pa pran misye, m pa vle wè misye, san m pa pran avè l, men e mwen ta pou lè misye bò kote m kijan m santi m pa alèz men. N ap manje, n ap manje. An bon, ok, pa gen pwoblèm. Lage. Ya, ap lage. Tonton, ou pa janm pa gen pawòl pou di moun yo. E, wè, nou konn sa menm avè w la, depi w fin manje de grenn kabes, de grenn diskisyon, kounye a ou te gentan anvi fè, sa w konnen pou fè? Pran zòrye w te fè rèv la, pran nou boule. A, m pa fè, m pa fè, m pa fè. Tout sa m gen pou misye rete, misye pa janm ka fè anyen toujou menn. Kèt menn. Men pou tann dat sa, misye konn sa pou n al regle menn, misye pa janm vini menn. Kèt, kot misye dat sa? Ah ok. Oh, men misye. Oh, sa w fè, sa w fè? Ak gen men. Poze. Ou konn sa nou pral regle deja. Ya, ann tou ale nou, pa chita non. Pa kanpe men, pa kanpe, pa kanpe, n ale. N ale. N ale, n ap tou fè sa. Mesye, sa k pase? Ah, bon bagay nèt, man. On rèv m fè pou ou la, man. Rèv kisa? Semèn nan, mezanmi, m pa konn kisa m fè. M fè mezi semèn nan. Mezi tout jou nèt m tande moun fè rèv pou mwen. Rèv moun fè rèv pou mwen, men. Ah, monchè, men. Rèv kisa, men? M ap antre, m p ap soti, men. Ah, ki bagay rèv bay ou ap antre, ou p ap soti la? Ou wè la nou pral rich, men. Madanm mwen t ap lage madichon sou mwen. Tonnè kraze, ou wè m bay vag avè l la, m pral byen pase, m pral gen machin. Tout bagay, nou pral byen pase. M pral byen pase, baz. Baz, nou pral rich, men. Wi. Te m di w, men. Te m esplike w vizyon an. M fè yon vizyon, m wè kote e nou twa, men, ki ap mache, ki al nan yon ja, yon ja yon kote. Nou pral dèyè l la. M wè, m byen wè nan vizyon an, e m fè vizyon, m byen wè, m byen wè wout la, nou pral dèyè ja. E vre menm? Wi. Enben nou tou lage depi kounya la. Ah bon, ok. Pa gen kanpe non. Pa gen kanpe. Lajan, lajan pral tonbe, G. Pral byen pase. Byen pase. Tout ti fanm pral kole sou nou kounya. Bon, wè fanm nan m kite l la, bon, kounya l pral fè chen nan pye m. Si m pa t gen kòb, li pa t ap fè chen nan pye m. W ap swiv. Mesye, nou pa, e pa ka pa nan tou sa. E la, e la. Ou pa di m te konnen. Kisa w te di? Kisa w te di? Papa! Papa! Men misye nou pot ba ou. Nou bezwen lajan, misye chita la ap pwofite nou. Nou pot misye ba ou. An palan de kiyès nou ye la mezanmi? Yo, kite m fin fè sa m ap fè a tande. Nou pot misye ba ou pou fè sa w ap fè avè l la. Si w la, fè m santi prezans ou ke w la. Mesye, m pa ka konprann. E pa anyen, e pa anyen, e pa anyen, e pa anyen, e pa anyen. E pa anyen. Genlè tranblemanntè genlè. Ha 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 ha. M t ap tann nou tou wi pitit gason. Ou pot dyab la pou mwen? Ebyen nou bò ale, e misye ap rete. Se, kiyès k ap rete a? Kiyès k ap rete nan nou twa? Ah men, sa w gen la men? Ou wè pa anyen non men. Ann ale tande men, ann ale pa okipe misye. Non mesye, non mesye, n ale men. N ale, n ale kite m mesye. Mesye! Anmwey! Mesye! N al kite mesye! Anmwey! Mesye! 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 Ey! Mesye, men m pa ka leve! Mesye! Anmwey! Woy! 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 Ey! Ki kote la? Freo! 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 M pati a nèg yo, nèg yo kite mwen kote pou mwen ale gade mwen la. Freo! Kanpe monchè. Vini, vini chita la monchè. Vini chita la avè m. Non, kite m la, kite m la. Kanpe monchè. Kanpe monchè. Anmwey! Yo, yo, yo men, yo, yo li la sa. Pataje, like, kòmante. Se te avè nou aktè Dawens. Mèsi.